Ma sè, m pa manyen sen w. Wi, ou manyen sen m. Ou manyen l. Se Sen Pòl ou ke m manyen. Sen Pòl mwen manyen. Pou m di w manyen sen m, ou di kwa Sen Pòl? Non, m pa manyen sen w, ma sè. Ou pa manyen sen m. Eskize m si m manyen kò. Eskize m, ma sè, ok? Fanmi m nan menm legliz avè w. Non, ma sè, eskize, se pa fòt mwen. Se m te manyen Pòl ou epi w di m manyen sen w. Ou manyen l vre, ou manyen l ap vin di eskize. Ok, eskize, se pa fòt mwen, dakò? Se pa vre, se jis mwen di yon bagay, m pa aksepte ak sa w di a. Se pa Sara non. Se pa Sara non w ap plede kouche a, se pa Sara. Ki bagay w ap di m la? Bon m di w, ou sonje kondisyon m te gen avè w la? Kondisyon, ki kondisyon? Ou konnen m te toujou di w, si pou m renmen avè w, fòk ou ka prezante m bay paran w epitou pou m prezante w bay paran m. Ou sonje? E ou pa janm fè. Cheri, ou konnen, tout bagay, tout bagay posib, m ap fè tout bagay pou ou. Ou konnen cheri, se yon fi ke m renmen anpil. Apre ou menm nan bouk la, pa gen moun ankò m renmen. Apre ou menm cheri, se yon fi ke m renmen anpil. Ou pa bezwen ap bay tèt ou pwoblèm, sa gen pou l fèt cheri. M gen pou m mennen w devan paran m. Ou wè sa m di w la cheri? M ta swete w fè sa paske ou konnen moun lakay mwen se moun legliz yo ye. E lè manman m ap pran nouvèl, m ap renmen, li pa konnen. Menm legliz li ka soupsone l pou sa. Ah cheri, ou konnen sa, m ap fè sa pou ou. Ou konnen se yon fi m pa vle pèdi ou ye. Se yon fi ke m renmen anpil. Apre ou menm cheri, pa gen lòt ankò cheri. Cheri, ou wè si tèlman m renmen w cheri. Si w vle la menm, kounye a menm, ann tou al kot papa m nan la. W ap fè sa kounye a? Ah cheri, m si tèlman renmen w, si w vle ann tou ale. M prè m fè sa jodi a menm. Cheri, kounye a menm si w vle, m ap tou pran w m al mennen w lakay paran m, paske si tèlman m renmen w anpil cheri. Kounye a? Wi cheri, si w vle n ap tou fè sa kounye a la menm. Oh, e vre? Wi cheri. Ebyen, sa w ap fè? Ebyen, n ap ale. Kòm jodi a, m pa t prepare pou sa, n ap kite sa pou demen. Pou demen ou vle kite l cheri? Ebyen, pa gen pwoblèm, n ap kite l pou demen. Nenpòt lè w vle a, pase pou m fin al kot paran m. Non, w ap vin chèche m pou w al kot paran w avan, epitou, aprè sa, w al kot paran w. Men cheri, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. Lè w vle a, m ap pase pran w pou n al kot papa m. Ebyen, dakò. Ebyen, ok cheri. Dakò. Oh, Sofia, a pa kriye. Ou pa bezwen kriye non. Papa w malad, li p ap mouri, li gen pou l refè. M ap fè w kite w la a epi m pral achte yon ti bagay pou m fè bouyon pou li. W a rete avè l la pou mwen. Enben oke pitit mwen. Dakò. Se pa Sara non w ap plede kouche a. Ap vin manyen m, kisa w te bezwen fè? Gade Jacques, gade figi. Oh, oh, oh. Oh Jezi. An malgre tonton m konnen tout sa Romain fè li toujou kontinye ap pale avèl li toujou prann li kite lap vin la fòm pale avèl pou m konn kòman yo fè ret zanmi m pa ka konprann bagay sa tonton m konnen lal kot Romain li t konn tout sak pase m dil sa epi l toujou nan pale avèk Romain ap mennen Romain devan pòt li la map tann li vini. Sara, M ap vini tande, m ap rive kote yon moun la. Kay la nan men w tande. M te tou bezwen w wi tonton. Se konsènan tonton Romen. Romen? Wi. Eben, n ap gentan pale pitit fi m. M pral kot. Non, sa p ap pran tan non, kounye a m ap di w. M ap gentan vini, m ap gentan fè yon kout pye lakay moun kote m prale a epi lè m vini w a esplike m pawòl la. Eben oke, pa rete non, se enpòtan. Dakò cheri. Wi. Dakò. Manmi Yolande, kòman maladi a ye? Ah bon, maladi a li pa pli mal non. Ou konnen lotrejou, m te fè Palindi, depi lè Palindi te vin priye ansanm avèk li a, li te on ti jan fè mye. Bon malgre sa maten an la a, li te sot tonbe. Kounye a menm kote l sot tonbe an la a, bon, li pa pli mal. M prale desann anba la, m pral achte yon ti bagay pou m fè yon ti bouyon pou li. M wè l pa pli mal. Ok. E, manmi Yolande, ou wè bouk la, bouk la pa bon ditou. Pase bouk la gen pakèt malfektè nan bouk la. Ou tande? Ok, ok. Men mwen menm, kòm ou menm, kòm ou menm la se moun levanjil ou ye, a pase bouk la pa bon menm menm. Bouk la gen anpil malfektè ladan l. Anpil la fi mwen menm konsèy m te ka ba ou, ou levanjil, ou levanjil yon sèl bagay ke n ap priye fò. Wi, m ap priye fò. Wi, ke n ap priye fò nan bouk la pase se moun levanjil ou ye, kontinye priye pou maladi a. Wi, m ap priye. Enben ok. Pa gen pwoblèm non, ou konnen m pral achte. Kounye a la, wi, kounye a w di m konsa ou pral achte yon ti bagay ki la pou fè pou ou maladi a. M pa ka kenbe w plis ke sa, an bon te mèt ale. Enben ok. N a rankontre yon lè. Enben ok manmi Sia. Dakò baz. Dakò. Bonswa mesye Romain. Oh, agwomè Yolande. Kòman w ye la? Mwen la wi frè Romain, kòman w ye? W ap fòse mache la. A, m ap fòse mache la. Oh, manman, sa w gen w fache konsa? Papa vin di a pitit. M sot nan kote l la, m te la vin di m, l ap vin di m bonswa. Oh, sa w gen a frè Palindi? Ou sonje lè m te wè l lakay Sara? Lè m te wè Sara lakay li a? Oh wi. Li te kouche Sara, l ap vin pale avè m, m pa bezwen l pale avè m pou sa. Frè Palindi, m pa kwè l ap fè yon bagay konsa. M pa kwè l ap fè bagay konsa. Bon m di w m wè l avèk de grenn je m wi, m t al lakay li. Wi m wè m wè Sara ap soti avèl anndan an. Ou kwè e sa menm yo te sot fè? M pa bezwen konnen non. Se sa l sot fè avèl. Bon m wèl ou di se sa l sot fè avèl. Epi ankò lè m di sa m wè l ap kouri vin manyen pwal mwen. M di sa wè manyen sen m. Oh li manyen sen w vre? Ki bò sa? Bon l pa manyen sen w ap di l manyen sen w. Poukisa w fè sa? Poukisa m fè sa? Men se sa pou m fè wi pou m ka rapwoche m de li. Pou w ka rapwoche l de li. Ou konnen yon moun ou renmen w pa sipoze aji avè l konsa. Men sa k te pi bon pou mwen, m fè l. Pa anyen ankò. Sa k te pi bon pou ou fè l, mwen m pa dakò se yo aji konsa avè l paske w moun ou renmen. Kòman konpè Popo ye anlè a menm? Bon, li pa pli mal non. Li pa pli mal. M pral nan, m pral, m ap desann anba a la, m pral achte yon ti bagay pou m fè yon ti bouyon. Byen kontan paske li pa two pli mal. Wi, li pa pli mal paske m konnen Bondye konn tout bagay. E se yon bon moun wi nan vil la, se yon nonm ki pa janm nan pale a moun, pa janm nan zen non. Wi. Si, sa te fè m mal anpil pou jan nonm sa t atè a la. E vre. Enben, se mande m t ap mande. Enben, ou konnen Bondye k kòmanse a. Li menm k ap fini pou mwen. Jan m konprann la, Popo kòmanse refè. Sa m p ap lèse l pase menm papa. Paske m pral tounen nan dèyè yo kanmenm. Popo kòmanse refè, sa vle di m ap pèdi pari a. M pral kot konpè Zanzan, m pral renouvle dife a nan mouda yo. Se pa sa mwen m ka bay. Mwen menm konsèy m te ka pot pou ou, ou ka ap eseye fè yon bagay pou w ka rapwoche w de li poutan ou pèdi l nèt ou menm se te ou menm m pa t ap aji avè l konsa non. Frè Palin di mwen m sa w di m nan la m pa janm kwè l ap fè yon bagay konsa. Li pa fè yon bagay konsa? Kòm se ou k di l, ou toujou kwè nan mwen, m di w sa k te pi bon pou mwen an, m fè l. Anyen ankò. Mwen m se te mwen menm m ta pral kot frè Palin di pou m eskize l ou gen dwa fè sa epi ou pèdi moun nan men. Mwen m sou wout mwen menm m pap rete non anba a m ap desann. Anben ok madanm n ap pale. Chè! Gade yon lavi chè. Hum! Chè, men kounye a, men bouch mwen ap fè dlo la. M pa ta manje yon ti viwili? Hein? Yo tèlman moute bay yo. Hein? Yo vini nan sa tèlman moute bay yo. Kounye a, gade yon lavi chè. Hein? Gade, gade. Mwen, alò, yon moun ap di m pa al nan manifestasyon. Hein? Yon moun ap di m pa al nan manifestasyon. Sa pou m fè? Monchè, m prale nan manifestasyon, fò m prepare dlo grate m. Hein? Menm lekòl moun pa ka ale. Gade, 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 ti nwè jwenn mwayen lènmi avè m pou yon ti kras soup wi, yon ti soup wi. Nou fè yon dil, nèg la ta tchwe m pou ti soup la. Gade l fè m, li jwenn mwayen l fè m bwè pise l. Wè? Wè? Pou yon moun ap vin di m pa al nan manifestasyon. Mwen, nan manifestasyon sa, tèt kale. Tèt kale. E menm lajan petwo kalibe a, fò l bay li. Wi, fò l bay li. Wi, oh, fò m ale. Oh, m pa ka pa al nan manifestasyon sa non. Oh, Ti Nwè! Ti Nwè! Zanmi w? A monchè, vini m pale w monchè. Ou pa gen sousi menm? Poukisa? Ou kwè m gen sousi? Ti Nwè, on bagay, yon ti bagay ki pase, yon ti soup, yon ti mak, ou pa remèt mwen kou a Ti Nwè? Hein? Se yon match nou t ap jwe. M remèt ou kou a m pa zanmi w. Se yon match nou t ap jwe. Match la soti 1 a 1. Pa gen, sa fini. Hein? Gen bagay ankò la. Se, nou fini monchè. Se sa w te fè m? Yo, se anba lavil nou prale, nan manifestasyon nou prale. Nan manifestasyon nou prale. Oh, bagay chè. Ou pa menm, ou ka manje menm, menm fig ou ka manje ankò. Ou gen zam? Ey! Yo pa gen zam non. Se dlo yo genyen, dlo grate wi. Se dlo grate m ap prepare, ou wè klòs. Klò, se nan dlo grate, se dlo grate nou n ap prepare la, wi. Sa n ap fè, n ap prepare. Oh, prepare n ap prepare dlo la, wi. N ap fout yo dlo grate. M tande gon yon bòy oubyen donbre. Ki bagay bòy sa? M tande yon bòy pa manje, manje bòy. Mwen mande manje yon, m tande y ap ba yo dlo grate. E dlo n ap prepare la, n ap ba yo dlo grate nan non polis. Ay polis la. Nou polis tèt nou wi. Nou gen yon antrènman nou pou n al fè tou wi, anvan n desann nan manifestasyon sa. Wi. Wi. Nou pral, n ap antrene. Fò n antrene monchè. N ap prepare. Ou wè sa? Dlo sa. Li gen pwa grate ladann la, jan w wè l la. E vre? E klò sa l potko manke. E klò sa l potko manke. E klò m ap mete la. N ap bimen. Wè? Ay. Sa bon wi. M ap met tout. Tout? M ap met tout. Yo frekan twòp. N ap cho yo. Oh, m pa ka manje viwili non. Pou mwen, m ka kouri. Kouri, nou pa bezwen kouri monchè. Bon, n ap fè karate. Wi, ede m mete. Ede m mete. Fò w prepare tou. Ou pral nan batay. Wi. E tout wi. Wi. Ay bon. Wi. Wi. Non, non, monchè. Li ka dekale mwen wi. Ah. Oh, menm santi men m ap grate m vre wi. Mesye. Men m grate, dlo a prepare. Li bon? Wi. Wi, wi. Nou, n ap antrene. Wi, fò n ap antrene. N ap antrene. N ap fè yon semèn karate. Li bon. Wi, n ap fè yon semèn karate. Chia! Chia! E fò sa. Ap antrene. Oh, ou te sou zen toujou? Sa w ap di konsa? Depi avanyè lè m te fin kite w lòt bò a, mwen m pa t sou zen ankò. Kòman sa? Wi. Sa vle di si mesye yo kwè w pa kwè m, sa vle di ou pa gen konfyans nan mwen, pa vre? Non, gade, m ban m di w yon bagay. Imajine w, chak kou m mande w soti ou pa janm soti avè m, se poutèt sa ou te gentan gen lòt nèg sou bouk nan bouk la, w ap kache. Ban m di w yon bagay. Kiyès ankò ki di w sa? Apre ti mesye yo, kiyès ankò ki di w sa ankò? Oh, men se yo menm k ap vire nan tout bouk la, yo menm k ap flannen nan tout bouk la, se yo k konn tout aksyon wi. Non, men se yo k ka konn tout bagay paske gade kote m pase m jwenn yo, m wè yo. Epi se yo menm tou k ka ban m de enfòmasyon de yo menm paske mwen m prèske pa m pa vle kite m soti. Epi tou ban m di w yon bagay. Pa m tande Sofia di m li te di w ke l renmen ansanm avè m. Lè fini ou menm ou kanpe ou pa janm di m anyen. Pandansetan Sofia ki ta di w sa, lè fini ou toujou still renmen m toujou. Sa sa vle sèlman cheri? Bon cheri ban m di w. Sofia gen vi pa l, m gen vi pa m. Ban m tou di w sa kounya. Gade. Dayè mwen menm m gon lanmou pou Sofia. Se Sofia m renmen. Ou wè sa m di w? Wi, Sofia m renmen. Kèt, m ka konprann sa w di m nan. Ou ka toujou renmen m, m pa ka fòse yon moun, e m pa ka fòse yon moun rayi m. Ou ka toujou renmen m, men mwen, bon, depi aprè sa k fin pase a, mwen menm kè m pa bat pou ou ankò cheri. Kòman sa? Depi sa k fin pase a la, kè m pa bat pou ou ankò. Depi sa nèg yo fin di m nan, mwen m pa renmen w ankò. M pa renmen w ankò. Men kiyès ou pral fè konfyans, nèg yo? Kèt, cheri. Bon, sa vle di, m gentan gon moun m fè depi w di w pa renmen m ankò, se ke ou pa t renmen m oparavan, vre? Kèt, cheri, m gentan fè yon moun konfyans deja ki se Sofia. Ou wè sa m di w la? Sofia Kòman sa? E mwen menm? E mwen menm? Kisa w ap fè avè m? Cheri, m pa ka fòse w rayi m. Ou ka toujou renmen m, men mwen menm, bon, lanmou m te gen pou ou a, m pa genyen l ankò. Ou dayè, sa m, se ou m renmen. Ah, cheri. Kèt, ou ka toujou ban m di w sa. Se ou m renmen. M pa bezwen lòt moun ankò. Se ou m renmen. Cheri, ou ka toujou renmen m, men mwen menm m pa renmen w ankò. Kouman w pa renmen m ankò a? Se Sofia m renmen. Epi tou, amèt ke Sofia di w sa, ou toujou still renmen m toujou, men m pa konprann. Ou di w renmen m, epi a chak kou m vin kote w, m poko menm fè yon ti pale avè w, se kòb w ap plede mande m. Men cheri, si w ban m kòb, kòman m ap fè bèl? Kèt, se Ou pa janm bèl? Non. Se kòb ou ye wi kòkòt. Men ou pa ban m tan menm, chak kou m pa kòb, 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 Men cheri, se kòb la ou ban mwen pou m ka toujou bèl nan zye w. Ah, men cheri, bon, dayè m te gentan di w sa deja. Se Sofia m renmen, m renmen. Sofia. Kòman Sofia w renmen an? Bagay m pa ka konprann. Pou yon gwo bòkò konsa, e m kwè nan ou, tout moun nan bouk la kwè nan ou. Koulye a pou yon ti bagay konsa ou pa ka jere. Yon ti nonm konsa menm lèt poko sot nan tounen l pou w ap fè yon bagay konsa. Wi, men papa, men papa m. Pase. Jan ki jan m te kwè nan konpè Jan Jan. Oh, Sayèl, kòman w ye la? Fò w kanpe la? Bon, pou kont ou kanpe nan wout la la. Wi, m konnen. Enben oke. W al pi devan la. Oke. Oke. Nou prale tande, nou pral nan tèren sa anlè a, nou pral karate. Gon tèren anlè a. Nou pral karate. N ap fè yo konn jòj. Ah, n ap fè yo konn jòj. Mesye. Sa l di w la? Jis di m bonswa epi l ale. Ebyen m p ap ka rete non, konnen si l rive lakay la li pa jwenn mwen, lè m rive la li fè pale anpil, li ka toujou bay bay, m p ap ka rete non. Ah cheri n ap kite anwè, m ap kite anwè, m p ap ka rete. M p ap ka rete, m ap ale, m ale tande. Tout sa yo la, se mesye yo ki fè yo. Kounye a, ti gason te konn ap ban m ti kòb mwen byen pwòp wi, pou m te ka fè tout sa m bezwen regle, men kounye a li di o se Sofia l renmen. Èske on bagay? Fò m jwenn a ti mesye sa. Mwen menm. Ouf, frè Talma. Oh, frè Palendi. Gen pwoblèm wi frè. Sa k pase w la? Ah, se talè a la, m ap sot lòt bò a epi m fè kwazman avèk sè Style. M arive salye sè Style. Sè Style pa kanpe konnen l di ke nou menm bann fo levanjil a bib sa yo, n ap pran pòz nou se kretyen, sesi a m pran ti patata. Epi an vire sè Style, m arive touche epòl li. Sè Style kanpe, sè Style di konsa m touche sen l. Sa ban m pwoblèm, sa pako fini. Aprè, sè Style an vire l. Sè Style di m konsa, o, li panse sa m te fè Sara, m ka vin fè l tou. Sa ban m pwoblèm. Tout bagay sa yo, frè Palendi. Tout bagay sa, sè Style di w. Tout bagay wi, sè Style di m. M sezi! L ap fè w sezi anpil. Bon, li di w konsa, sa w te fè Sara, bagay sa, ou ka vin di l. Se ke m ka vin fè l li. Men a ou menm, si w konnen w pa t fè Sara yon bagay ke l wè Bondye wè. Non, m pa fè yon bagay konsa. Men frè Palendi, kisa w te fè sè Sara? M pa fè sè Sara anyen, se jis sè Sara k al lakay mwen. Epi m t ap pale avèk sè Sara. Epi an soti, m ap soti avèk sè Sara. M konnen Staël di konsa ke m arive kouche avèk Sara. Oh, gwo bagay sa Staël di w arive kouche avèk Sara, frè Palendi. Wi, konsa l di. Sa ban m pwoblèm, li boulvèse lespri m. Bon, sa konsèy m te ka pote pou ou, tankou pa dekouraje ke Satan se yon bèt ki rize, li ka itilize sè Staël pou l di ke l fè mansonj sa sou ou ke w kouche sè Sara. Men poutèt sa sè Staël di a pa dekouraje tankou si w ap sipòte sè a, ba l konsèy, bagay sa yo. Oh, konpè Romen. Oh, konpè, masa solèy cho wi. Zanmi, kòman w ye konpè? Nou la wi, e ou menm? Sa k ta dwe ta pran wout la solèy sa? Chè, ou konnen depi w bezwen fò w mache. Monchè, konpè Romen, on bagay m fin esplike w la. Konpè Romen, nou mele, konpè Romen. Kòman sa, konpè Zanzan? Monchè, an palan de Sara, nyès mwen an, ki alèz avèk Palendi anpil. Men, talè a la, li sot rele m, li di m konsa, li gen yon pawòl pou l di konsènan mwen menm avèk ou menm. Kounye a la, m kouri vin kote w. Fòk se sa, sa Palendi di l, se yon bagay Palendi di l. Mwen menm, m kouri vin kote w pou nou ka rezoud sa. Paske nan lè midi sa a, fòk se yon espedisyon nou fè nan dèyè Palendi pou nou ka rezoud, pou nou ka regle avèk jenn gason. Monchè, w konnen tout sa w di m mache nan lojik la. Kenpòt sa w di m, monchè, n ap met lajan pou n al fè l. Anben, kòman? Èske ou gen kòb pou al achte medikaman yo? M pa gen kòb sou mwen non. Anben, kòm ou konnen ke ou se yon nèg ki kwè nan ou, anben, men sa, al achte medikaman yo. M konnen w toujou sou mwen, konpè Romen. Ok, ou gen youn ki tonbe, konpè. Ok. M pral achte ba yo anba a. Anben, ann ale, al tann mwen lakay la, epi m pral achte bagay yo. Anben, konpè Zanzan, n ap tou deplase ansanm? Wi. Anben, ok. Ok, frè. Tankou gen de lye, andwa ke ou pa sitye tankou ak sè a ankò pou envite sa, e sa sè Staël di w la, Palendi. Men pa tankou met sa an tèt ou pou ap dekouraje, m te ka toujou konn bay sè a konsèy la, Palendi. Ya, m dakò avè w, frè Talman. M tande tout sa w di m. Pa gen pwoblèm. Men, sè Sara, fò w konnen m pa ka lage sè Sara. Sè Sara pran kon plon. Fòk nou ka toujou kenbe l pou n pale avè l. N ap toujou kenbe l.